Si yon moun kòmanse. Kisa istwa te ye? Rakonte l pou moun ki pa t konnen. Non, istwa, m te gen yon fi Kanada ki te chaje lajan. Ki chaje lajan, ki sot nan yon trè grand fanmi, m pa bezwen site non fanmi kounye a, ou wè sa m di w la, nan yon trè grand fanmi ke ou mèt mande moun ki konnen m, e se nan legliz nan King Edouard m te ye, m se sèl nèg ki te toujou gen pi gwo machin k ap woule Kanada, m te gen plizyè machin. Donk fi a te konn teke w? Oh, toutan, toutan. M se nèg, e pa jodi a m rich, Guy Wewe. E nenpòt moun ki Kanada ap di w sa m di w la se pa veri, e pa manti. Nenpòt moun ki Kanada. Sa vle di, Guy Wewe, m te konn al legliz nan King Edouard, yon legliz advantis chak samdi. Nenpòt moun ki te konn al legliz la, nenpòt moun ki konnen, paske Ayisyen renmen fè ankèt, fè yo mande pou wè. Brother, chak samdi m gen yon vès diferan sou mwen. M pa janm met yon vès de fwa. E anndan, kote m te konn achte vès sa yo, se anndan mall la, Rideau, ki vès sa yo m te konn achte. Èske sa k fi sa ou vin pran elan sa yo de yon pitit yon machann chabon a yon nèg k ap mete yon rad chak jou? E pa chak jou. Chak fwa l al legliz. Talè pou moun yo pa al kraze sa nan menm frè. Wi, wi. Chak jou, chak fwa l pral legliz, kilè tranzisyon sa pral fèt, kilè w pral santi transfòmasyon sa ap fèt lakay ou? Se avèk fi a l fèt? Wi, wi. E kredi sa m pa ka pran pou tèt mwen. Se avè l li fèt, ou konprann? E pandan m Kanada, m se sèl, m kwè, jan w wè m se youn nan Ayisyen, kòm m pa konnen, m poko janm wè l tou, pou moun pa di se djòlè, ki gen black card jodi a, m si ke m se sèl Ayisyen ki gen kat wayal e VIP ki soti Dubai. Se menm jan tou, m se sèl Ayisyen ki te gen kat Canadian Tire Mastercard VIP Plus. Depi lè m Kanada. Alò, avèk fi a vin pa ansanm ankò, èske l te mete w nan biznis, ou menm ou vin aprann yon ansanm de bagay de li, epi ou pral kite l, epi ou kontinye avèk tèt ou, kijan ou pral kontinye gen lajan, paske ou di kòb la pa t pou ou, se kòb fi a. Ban m di w yon bagay. Kòb madanm ou, se kòb ou ke l ye. Ou te marye avè l? Wi, madanm mwen ke wi. Ok. Ou konprann? Kòb madanm ou, se kòb ou ke l ye. Dayè, paran fi a te konn ap bay ti pwoblèm. Fi sa te kite lakay li pou l te vin dòmi atè ansanm avè m. Nan kote, paske kote m t ap viv la, se leta ki te ban m nan. Ou konprann? Li kite lakay li, li vin viv. Se pa Grégory Chevry k ap di w.